Bay kou bliye, pote mak sonje, chay la lou. Onè pèp ayisyen, respè. Jodi a m ap montre w kòman fè ti dominiken sa a vin yon gwo antreprenè ann Ayiti, fanmi sa, e gwoup sa, e misye, avèk anpil lòt nèg ki jan yo opere ann Ayiti nan Free Trade Zone nan. Konpayi sa oubyen òganizasyon sa rele DZF, ok, Zone des Franches. Mesye ki kouri l lan se Rode Preval. Ok, sa se foto l. E ou ka di James Monozor tou, ki tonbe anba René Préval. Se yon collective of ministry ki kouri òganizasyon sa nan gouvènman. Sa sa ye, sa se zòn endistriyèl e komèsyal espesifik kreye pa la lwa pou atire lenvèstisman etranje e favorize la kreyasyon danplwa. Ok, w ap fin rès lan poz videyo an. Sa se foto kote w ka wè enpe nan Industrial Park sa. E lè m al nan sit DZF lan, DZF lan, ou wè kijan li estrikti, ou wè direktè jeneral lan an tèt, e li k ap dirije, e li k pou apwouve tout bagay, e li k pou fè kontra, men foto li, sa mesye Rod Preval. Menm fanmi Preval yo. Misye ap dirije bagay sa depi 2021 oubyen 2004. Depi 2001 oubyen 2004. Li lè pou tonton ba yon moun yon lòt kou fè 20 an nan yon post. Sa se yon overview nan Free Trade Zone nan. Si n ap fè peyi, depi n fin pran endepandans nou, nou fin pran bankè yo, nou fout yo bwa kale, nou bezwen pran kontwòl industrial park sa yo. L ap montre w tout konpayi ki opere nan pak sa yo, men ni ou ka wè kote k make ble an, sa youn nan zòn yo ki nan nò, and ki nan mitan Pòtoprens lan. Epi it so happen to be that kote sa yo bò Site Solèy, instead of genyen djòb nan kote sa yo, nan katye popilè yo, ap peye above minimum wage, paske lè w ap opere nan free trade zone nan, yo ba w tax exempt, ou pa peye anpil kòb a gouvènman an Ayiti an. Ba yo ap antre a piti ba, w ap ekspòte bagay, but ou ka wè Ayiti, yo enpòte, yo export anpil ti kòb an 2023. Sa e sa yo ripòte, paske nou konnen Ayiti se yon peyi lave lajan, nou konnen Ayiti se yon peyi kowonpi, ok? Depi w wè Gwoup M, sa se Industriel Park Capella, ti nèg dominiken an, nan Wanament, bò bòdè dominiken an, ou wè ki jwèt y ap jwe avè nou? Men se envestisman, ann poze Desalin yo. Epi depi w wè gwoup GB, sa se Bijou, fanmi Bijou, nou konnen istwa nèg sa yo nan peyi an, gen anpil lòt chanèl ki pale de nèg sa yo, ou ka tcheke yo tou, fè rechèch. Ou konprann mwen pèp la? Depi nou pran endepandans nou, e pa bliye APED te nan ap opere nan bagay sa yo tou, e pa sèl nèg sa yo m moutre w non, plen lòt tou wi. Sonje sa misye te fè li fout Aristide deyò pou yo pase Hope Act la. Epi lè yo fin pase Hope Act la, li fè menm 90 pousan se bay konpayi l lan li menm Accra, se yo menm k ap ekspòte bagay fè lajan nan peyi an. Pa bliye tapote, pa bliye reposte, pa bliye comment, pa bliye bay love lan, pa bliye bay fòs lan. M renmen nou, opa kamarad!